Kreyòl nan fè nwa pou klere l, men rapè n t ap tann nan. Bon kesyon. Ok, Bon kesyon, Baky. Bon kesyon. Sa w ap boule la? Wi, sa w boule la? Randevou madi. Baky, ki sa w fè la, Baky? Non, nou konnen randevou madi, wi. Randevou madi. Kote w jwenn, kote w jwenn kouwòn sa w boule a? Èske se kouwòn Seza? Pap la, ou pral jwenn yon anons ki di pap la ap chache kouwòn li an, l pa jwenn kouwòn. Bon, èske kouwòn? Non, m panse madi ret branche, tout bagay pral fè sans. Ou konprann, tout bagay pral fè sans. Pa gen plis, m pa ka bay plis eksplikasyon, men madi tout bagay ap fè sans. Antouka, randevou madi, e madi se ap mizik la, tout videyo, se pa anons ankò, se pa Ok, èske albòm nan ap soti ane sa a? Albòm nan ap soti, bon, an desanm, sa se an eksklisivite. Men pa, non, men, pa. Desanm, desanm. Desanm 2021, sa vle di lòt mwa. M pa mande w ki mwa. Èske l ap soti ane sa a? Non, l ap soti. Ban m di w, m p ap bay randevou ke m p ap kenbe ankò. Se sa k fè, lè w wè m bay yon Yon randevou, se pou bay yon lòt randevou. Lè w wè m bay yon randevou kounye a. Baky, ou se espesyalis nan sa. Depi w wè. Wè, wè ap kole. Sorry, sorry. Se sa k fè lè w wè m bay yon randevou kounye a, se paske tout bagay mwen prè. M pa vle al di tèl lè epi pou tankou m gon bagay ki pa ko fin pare a la dènyè minit m ap jere, eksetera. M konnen gen enprevi, sa egziste. Men lefè ke m tèlman, karyè m tèlman bati avèk enprevi e tout moun vin ban m twòp chay pote avèk bagay sa, so m make sure ke m pare tout bagay mwen anvan pou m anonse. Kòman albòm nan ap rele, enprevi? Albòm nan, ou konnen. Men ban m di n tou, e madi tou, n ap tou gen, m panse n ap tou gen tit albòm nan, n ap tou gen dat ke l ap soti, tout bagay. Donk se yon, tankou m ap fè yon sèl, m pa vle okenn moun panse ke kòmsi m bliye kijan m te kòmanse. M konnen ke tout fanatik ke m gen, se nan rap kreyòl ke yo te rekonèt mwen. M konnen gen yon pakèt dizè rap ki ap swiv mwen. M gen yon pakèt moun ki renmen m anpil, ki renmen rapè a. Donk m te vle fè yo yon kado pou m fè yo konnen ke m pa bliye yo, ke m rekonesan pou tout love ke yo ban mwen, paske se yo ki fè m Baky jounen jodi a. Si gon Baky ke petèt lòt moun nan konpa ka renmen tou, se paske ke rap te entwodui m, ou konprann. Donk pwojè sa ke m ap soti a, m ka di ke se pou yo m fè l. And e m te oblije retounen nan mwen menm Baky 2012, Baky 2013, 2014 la, ansanm avèk yon ti jan, yon vèsyon ki amelyore tou kanmenm, men m retounen tankou m rejwenn gou nan rap ke m te renmen an, ou konprann? E m panse ke yo t ap mande pou rapè a tounen, and m retounen ansanm avèk tout fòs mwen, and m panse ke y ap kontan anpil, ou konprann? Donk sa se yon pwojè 100% rap, sa e pou yo m fè l, donk e... 100% rap, wi. Donk, si m konprann, pa fè Donk ou reponn kesyon m nan lè m te di w èske se yon fò son black amelyore oubyen se yon echèk ke black amelyore ke n ap jwenn. Li plis branche nan fò son black la, paske echèk e mat li te yon ti jan, men m te fè l pi komèsyal, e sa fè m te vin gen seri de mizik sou li. M te oblije chante sou yo, paske mizik sa yo te plis ap pase nan seri de klèb ke m te vize, seri de kote, seri de mache ke m te vize. Ke moun pa konnen, men ki pote vrèman sa m t al dèyè a. Ou konprann? Men m pa ka neglije tou e lòt moun, lòt fanatik ki petèt ap mande m e lòt stil mizik ke yo te konnen ke m te konn fè a. Ou konprann? Donk, se sa fè m yon ti jan fokis sou yo tou, pou mwen menm m ka ba yon pwojè ke m konnen ke tankou m retire pwa sa sou do m, nan sans ke pou konnen ke depi yon moun wè Baky kounye a, Baky trayi, Baky pa rapè ankò, Baky se chantè. Non, e bon bagay, e bon bagay. Wi, men èske sa afekte w? Èske sa afekte w vre? Nan sans kòmsi èske ou santi ke, a.